Bonjou, frè Jimmy. Frè Jay, kisa w gen ansanm avè m menm? Avan m al devan kat elektoral, premye moun k al pouswiv mwen pou manke m dega lobo a e ou menm. E pou maten an ankò, m vin legliz, m vin mande Bondye padon ak gras pou tout peche ke mwen fè yo. Kounye a se mwen ou vin pouswiv pou manke m dega ankò. Sè Mimi, jan w ap gade m nan, e pa konsa w ta dwe gade m non. Paske w pa konnen sa frè Jay gen ansanm avè m. Pa kwè mwen menm m te ka vin legliz la, m te vin fè zen, m te vin fè diskisyon. Wi sè Christiane, m konnen w p ap janm pou mwen, paske frè Jerry e nonm ou li ye. Men pou sa frè Jerry te fò. Li te di, li te di frè, li te di konsa. M pa menm sonje tout sa l te di yo menm non. Li te di, se lè w grangou ou konnen w al lakay li. Men, Marline, Ou pa timoun, ou reflechi, men m pa kwè w t aksepte manman w pou sa frè Jerry fè. E mwen menm, pou Bondye itilize m pou m retire demon sa nan tèt ou, pou kounye a, pou chwazi pou mete m ekskli pami nou. Men, m konnen, ok, wi sè Jacqueline, m konnen w toujou avè m, ou toujou la pou kontwole m. Dakò, mèsi sè m. Ke Bondye beni w. Wi Peter, fèmen djòl ou Peter, se pa avè w m ap pale. Paske koze sa pa regade w. M pa pale ak pastè la kounye a, m ap pale ak Peter. Si w te reponn mwen pastè, mwen t ap reponn ou. Nou akonpanye frè Jerry nan jwe bòlèt. Nou akonpanye frè Jerry nan mache kabòkò. Nou pa wè avan l vin legliz la, l tonbe. Ak kisa l tonbe? Yon mouchwa ki nan pòch li. Men m konnen nou. Se sa k fè nou fè yo pale moun batis yo mal konsa wi. Nou di moun batis yo pi mal pami tout selil ki gen nan peyi a. Men m konnen Bondye di, a mwa la vengeance. P ap soti wont. Men m konnen, m konnen nou p ap janm avè m. Sè Jacqueline, ann ale. Ann ale, sè Jacqueline.